vye etidyan a vin isit. Mete pou ratrapaj, mete pou ratrapaj la. Avan nou kòmanse, m ap mande tout moun mete yo debou. Ann fè yon ti kanpe, silteplè. Ti kanpe. Potorik gason pati kite nou, ki se pastè Gérald Bataille. N ap pran yon minit de silans pou ke nou komemore depa pastè Gérald Bataille. Mèsi. Mèsi. Mettez-vous. Laprès ki avèk nou la, pale, ekrit e televize, ki toujou la pou akonpanye Meri Site Solèy nan tout aktivite ke y ap fè. E n ap di yon gwo mèsi avèk tout ekip lan ki toujou kanpe ansanm avèk nou, patikilyèman Mérès Sherley Joseph ki briye pa absans li, paske li gen yon lòt aktivite ke l pral fè pou meri an. E nou gen Majistra Joël Janeus ki pa la, men se tout yon ekip ki pèmèt ke sa li rive la. Donk, jodi a, se yon jou ke nou konsidere pou ke nou remèt yon chèk avèk Yavenici ki te pèmèt ke nou gen yon ansanm etidyan lakay yo pandan 4 an. Donk 4 an sa a, nou potko janm ka peye yo, men jodi an, lè nou deside peye yo, nou fè vini timoun ki nan inivèsite Yavenici avèk responsab yo pou nou di yo ke travay la li fèt e n ap di tout responsab Yavenici yo mèsi paske yo te dakò resevwa timoun nou yo ki te nan Yavenici. E n ap pwofite pou nou di tout jèn ki la yo, swa ki nan ratrapaj nan 3 depatman nou genyen yo, inivèsite ouvri pou yo. Otomatikman yo pase, y ap vin nan meri an e y ap vin enskri nan yon fakilte ke yo deziye. Èske nou tande sa? Nou konprann sa? Nou renmen sa? Aplodi tèt nou. E jan kamarad la te di, Site Solèy, nou ouvri l pou tout peyi a, pa sèlman Site Solèy. Travay sa a li ouvri pou tout peyi a, pa sèlman Site Solèy. Kèlkeswa kote moun nan soti depi li ka patisipe nan pwogram nou yo, n ap ouvri pòt la pou li. Paske Site Solèy, dans le temps de 70, 80, Site Solèy te reprezante Etazini an Ayiti. Sa vle di se te terre des immigrants. Tout kote, tout moun soti se Site Solèy yo te konn vin imigre avan ke yo pran fòs pou yo soti deyò. E l ap difisil nan tout peyi a, nan tout direksyon, nan tout ministè pou pa jwenn de moun ki te pase Site Solèy. Yo ka pa rekonèt sa jodi a, men se yon batay n ap mennen pou ke nou fè yo konnen ke Site Solèy, Site Simòn, Site Solèy, jodi a, e komisyon sa a kanpe pou ke li di ke sa yo te konn di de Site Simòn, de Site Solèy dans le temps, mentnan se pa sa. Paske jodi a, te gon tan, si nou bezwen medsen, se deyò nou pral chèche l, pa vre? Si nou bezwen enjenyè, se deyò nou pral chache l, pa vre? Si nou bezwen kontab, se deyò nou pral chache l, pa vre? Men jodi a, avèk pwogram sa a, nou dote Site Solèy de pwòp medsen pa nou. E sesi, sa ki parèt pi gran, se ke youn nan medsen e ke nou te finanse etid li, se te avèk inivèsite Kiskeya, jodi a se li menm ki responsab lopital Sent Katrin. Donk, m panse sa, se de chemen ki ouvri, se de pòt ki ouvri pou nou chak ki la. E mwen menm m ap di nou, avantaj sa nou genyen an, mwen menm mwen pa t genyen l. E gen anpil moun ki pa t genyen l. Gen anpil moun se paran yo ki te goumen ki pou te pèmèt ke yo te franchi yon etap inivèsite ou fakilte. Gen de moun tou se yo menm ki te goumen ak tèt yo, ki te mete tèt yo nan yon nivo. Men jodi a, nou gen Meri Site Solèy ki kanpe pou nou nan yon pwogram pou tout timoun Site Solèy. E sesi, Nou tout ki la, m pa kwè gen ti frè m la, gen ti sè m la, gen ti kouzin mwen la, gen ti kouzen m la. Nou tout ki la, se pitit Site Solèy e nou ouvri de bra nou pou ke nou ba nou sèvis dans la mesure où nou kapab. E n ap pwofite ankò remèsye Yavenici pou tout sakrifis ke yo fè pou nou resevwa timoun yo. E nan moman sa tou, n ap tou ansanm, nou pral remèt Yavenici chèk pandan 4 an li te kenbe timoun yo, e ke n ap remèt Yavenici chèk sa mentnan. 2 535. Nan non komisyon komin Site Solèy ke mwen gen posibilite pou dirije, pèp Site Solèy la te ban m posibilite dirije, jodi a, n ap remèt chèk sa a ki se 2 530 420 goud avèk Inivèsite Yavenici pou timoun Site Solèy ki al pran pen lenstriksyon lakay. M panse ke jan youn nan kamarad ki te la yo di deja, Leta sipoze pran responsabilite edikasyon timoun nan tout peyi a. Men edikasyon, se edikasyon fondamantal. Lòske ou franchi ba inivèsite, sa se yon lòt bagay. Leta pa rantre nan sa. Sètèn fwa, genyen de bous e ke Leta ka gratifye ak kèk timoun. Men jodi a nou menm, nou ouvri bra nou pou ke nou ouvri bagay la pi laj paske nou konprann ke moun jodi a ki tonbe nan move bagay, ki fin fè filo, men ki pa gen chans antre nan fakilte. Jodi a, akoz yo pa gen chans antre nan fakilte, yo tonbe nan move bagay. E se sa nou pa vle pou nou menm k ap vini an. Pou evite ke n al tonbe nan move bagay sa yo, nou disponib oubyen nou dispoze isi an ki se meri Site Solèy pou ke nou tout vini, vin gade kòman nou ka grandi savwa nou e pou demen si Dye vle pou n tounen l sou lòt yo. E m ta swete ke sa ki fèt jodi an se yon bagay ki pou rete nan kè chak grenn sitwayen, chak grenn sitwayèn ki la pou di demen si Dye vle yo ta reve fè yon bagay konsa pou ke nou pa kite sa pèdi. Konesan modèl politisyen nou yo, sa ka rive ke demen si Dye vle m pa la ankò pwogram nan kraze. Nou konn sa? Èske nou konn sa? M ka pa la ankò epi pwogram nan kraze. Moun ki vin ranplase m nan, li pa nan objektif li, donk li pa rantre ladan l. E kounye a, gen de timoun ki gen dwa rive nan twazyèm ane, nan dezyèm ane, nan katriyèm ane ki poko menm tèmine, epi lè w tande sa, meri a p ap peye pou yo, epi yo lage nan lari an. Paske ann Ayiti, sa k pale a se diplòm nan. Ou gen dwa fè sizan detid. Ou gen dwa menm fè setan si w ap fè medsin. Ou pa ranpli rès kondisyon yo. Yo pa ba w diplòm lan, se kòmsi w pa medsen. Ou pa ka pwouve ankenn kote ke w se medsen. Nou dakò avè m? Yes. Donk, e m ap di tout kolaboratè yo, nan non komisyon minisipal la, mèsi pou prezans yo. E n ap di tout timoun ki la, sèl sa m ap mande nou, gade si n ka retounen sa n pran yo bay lòt ki pi mal yo oubyen bay lòt k ap vini yo. Ki sa m di? Ah. Mwen mande nou pou nou retounen sa nou pran yo la avèk lòt timoun k ap vini yo. Ki sa m di? Yes, trè byen. Paske fò nou gen kilti de retounen. Paske lè w pran, fò w ka bay. E si w pa ka bay, ou pa bezwen pran tou. Donk ou pa ka pran pou pran pou kont ou. Mwen menm meri an ban mwen, mwen retounen l ba nou. Mwen mande nou menm sa m ba nou an pou nou retounen l ba yon lòt. Mèsi anpil.